Nan videyo jodi a, mwen vle pataje avèk nou kèlke enfòmasyon de peyi Meksik. Bon, konparaman avèk Brezil kote ke mwen pase yon bon ti tan, m ka fè yon ti konparezon antre vi Meksik la avèk vi Brezil la. Yon moun ki vini Meksik, ou ka vini pou plizyè rezon. Se swa ou vini pou vin viv Meksik, pou vin wè kòman bagay yo ye, oubyen tou vini pou fè yon ti pase tou dousman pou file kò w la pou antre Etazini. Yon moun ki soti Brezil ki vini Meksik, l ap wè bagay yo vrèman diferan. Se de mond diferan, se de peyi diferan, se nòmal. Men pou salè minimòm nan, yon moun k ap travay Meksik, li gen chans touche plis lajan ke yon moun k ap travay o Brezil. Pa egzanp, o Brezil, yon moun k ap travay Brezil, l ap touche anviwon 200 a 300 dola, alòske si w ap viv o Meksik, w ap travay, ou jwenn yon djòb k ap peye w salè minimòm nan, w ap ka fè plis ke 500 dola. M pa vle egzajere pou m di 600 dola, sa pral depan de to dola avèk pèso meksiken an. Men pou moman sa, li 17, yon dola se 17 pèso. Alòske nan travay ou o Meksik, ou ka touche plis ke 12 a 13 mil pèso. M te fè yon videyo dènyèman, m te pale de salè minimòm, e w ap ka gade l pou wè, pou ka jwenn plis detay. Yon fwa ke w rive nan yon peyi ou pa pale lang nan, bagay la ap yon ti jan difisil pou kominike, pou ka pale, w ap bezwen espanyòl la kanmenm, fò w fè yon efò. Si w konnen w ap vini o Meksik, nan kèlkeswa peyi ke w te prale a, prepare lang nan pou w ka al afwonte, ok? Paske pou al mande travay se lang nan, pou w ap fè tout aktivite yo se lang nan. Meksik, kay pa fasil. M ap ban nou verite sa, o Meksik, kay pa fasil. Si w gen yon moun ki o Meksik, ou anvi vin Meksik, pale avè l, rantre an kontak avè l, jis pou l ka ede w jwenn yon kote pou w abite, pou w ka pase sejou yo. Ok? Men pou lwe kay o Meksik, kay yo yon ti jan chè. Pou lwe yon bon kay, yon kay ki gen nen nan figi l, kay sa l ap koute w chè, li ka koute w mwa travay ou menm. Swa nou pran 2, 3, 4, 5 moun nou met ansanm, nou fèmen yon kay oubyen yon chanm kay, oubyen tou w al yon kote ou peye 30 a 40 pèso pou ka dòmi chak nwit. Oubyen tou ou peye kòb nan otèl pou ka dòmi, men otèl la pa vrèman nan avantaj ou. Ok? Pou salè la, li pa vrèman ba. Pouvwa dacha yon moun ki Meksik, li pa vrèman deranje paske w ap touche kòb, w ap fè bon kòb, konsa tou ou ka manje, ou ka achte rad met sou ou, ou ka jere fanmi w ki an Ayiti. Men yon sèl pwoblèm ki gen o Meksik, yon fwa ke w fè twòp transfè, y ap bloke w rapid. Gen anpil moun ki isi a, ki gen mwens ke 2 zan, mwens ke 3 zan, ki gentan bloke, yo pa ka fè transfè nan peyi yo. Alòske yon Ayisyen ki vini o Meksik, li vini nan peyi sa pou l travay, non sèlman pou l ede tèt li, e osi pou l ede fanmi li ki an Ayiti. Men vi a o Meksik, se yon vi ki vrèman konfòtab, yon fwa ke w jwenn yon kote pou rete, yon fwa ke w jwenn yon bon travay, yon fwa ke ou nan aktivite, e pa moun k ap voye ba ou, w ap ka viv alèz o Meksik. Men, Meksik yon ti jan frajil. Nou toujou tande sa, Meksik frajil. Si w ap vin o Meksik, konnen ki kote w prale, toujou fè rechèch pou konnen èske zòn kote w prale a pa gen kidnaping, pa gen yon seri de bagay. Se yon moun ki o Meksik ki pou di w egzakteman kòman vi a ye. Afè kay pa vrèman fasil o Meksik. Tande sa byen, kay pa fasil. Travay, sa pral depan de zòn ou ye a, travay vrèman fasil. Travay plis fasil ke kay o Meksik. Si w anvi vin Meksik, se yon bon opsyon li ye, men avan w vin Meksik, fò w konnen poukisa w vin Meksik. Si w ap vini pou rete, ou bezwen panse anpil. Si w ap vini pou pase pou ale Lèzetazini, li ankò mye. Men toujou panse avan ke w derape pou vini Meksik. Si w se yon moun ki chwazi pase o Meksik pou ale Lèzetazini, e ou bezwen ranpli aplikasyon CBP One nan. Mwen fè videyo sou sa deja, mwen montre kòman pou ranpli aplikasyon CBP One nan e pou jwenn lè a pi rapid. W ap jwenn li vrèman rapid. Videyo sa, mwen ba ou 5 bagay ke w ap bezwen fè. Si w fè bagay sa yo, w ap jwenn lè a rapid pou ka antre Lèzetazini. Ok, gade videyo a e kenpòt bagay ou. Kenpòt kesyon ou genyen sou Meksik, kenpòt dout ou genyen ou ka poze l, m ap ka reponn ou kesyon ki genyen sou Meksik yo. Ok.